Non pa mwen se Sè Lucienne Sembert. Sa pa fè lontan ke m avèk nou. E se yon reyèl plezi. Mwen beni non Seyè a pou opòtinite ke l ban mwen jodi a, ke mwen ka temwaye grandè l, paske tout sa m fè, se pou la glwa de Dye. Bon, mwen menm, mwen se yon moun, m te fèt nan fanmi kretyèn. Mwen kite Ayiti depi laj de 19 an, m ap viv o Kanada. Lè m rive o Kanada, mwen, ou konnen, ou rive o Kanada, ou al lekòl, ou kòmanse frekante, ou al nan inivèsite. Epi m ap chèche yon bagay, m ap chèche yon bagay ki gen gou. M ap chèche yon limyè, m ap chèche yon verite. Alò, m gen twa bagay m ap chèche. M ap chèche yon bagay ki gen gou, m ap chèche yon limyè, e nan limyè la, nan verite a, ou nan verite a pou m jwenn limyè a, ou nan limyè a pou m jwenn verite a, men twa eleman sa yo te esansyèl pou mwen. Ebyen, m patoje pasi pala nan chèche, epi dèfwa mwen rantre m al nan legliz batis, lè m rive, mwen wè moun yo, se kankou moun yo mouri. Ou konn wè yon fanal, ke w mete yon ti lanp anndan l, epi li ba w yon ti zye konsa, m parèt m wè moun yo fad, moun yo fad. M antre, m di, an, se sa k levanjil la, m met deyò. Alò, m kontinye. Ki fè mwen te arive nan kontinye fè esperyans, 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 mwen arive inisye nan sèt sosyete satanik. Mwen inisye nan Wozkwa, mwen inisye nan Riki, mwen inisye nan Franmason, mwen inisye nan Matinis, mwen inisye nan Vodou, m pran ason nan Vodou, mwen inisye nan Kabal, e mwen inisye nan kabal jwif, mwen fè kabal satanik. Ki fè m ap chèche, m ap chèche, mwen gen yon kòmsi yon bezwen pou m chèche. M ap chèche. Alò, lè m fin inisye nan sosyete sa yo, mwen vin ap fè rityèl, m ap fè rityèl, m ap fè maji, èske ou konprann? Pa egzanp, kankou, paske m se yon moun, lè m te jèn, mwen te yon, kòman m te ka di, yon coureuse, yon coureuse. Gen gason yo se coureuse de jupon, mwen menm m te coureuse de pantalon. Ki fè mwen toujou kòmsi ap eseye si sa mache, si sa mache, si sa mache, ap fè resèt pou sedwi gason, pou kòmsi dans le sens pou moun nan pou atire l, èske ou konprann? Paske se sa yo montre nou. Si w bezwen fè moun nan dou, si w bezwen fè moun nan kòmsi, si w bezwen yon bagay pou l ba ou. Anfen, m eseye resèt yo. Si m di w moun yon resèt mache, konnen l mache paske m te eseye l. Alò, m ap mache, m ap mache, men pandansetan m kite legliz. Epi m vin gen yon pwoblèm familyal ki se, m ka di, Bondye li menm te toujou gen yon enterè nan mwen menm. Mwen menm pa t wè l. Alò, enterè Bondye te gen nan mwen menm nan, li kite m ap patoje nan salte, men sof ke l ap siveye m. Paske si Bondye pa t siveye m, kote m rantre, m pa t ap sòti. Alò, kounye a la, lè m vini, m oblije, paske Bondye foure men pran m, mwen repanti, le 13 novanm 2015, mwen konvèti, mwen konvèti, mwen rantre nan legliz, epi m pa t gen lechwa, paske legliz sa a se te yon koneksyon, mwen rantre nan legliz. Men lè m rantre nan legliz lan, mwen di, Senyè, mwen gen tout bagay. Èske w konprann? Figure w m vin nan yon peyi etranje a laj de 19 an, kounye a m te gentan nan 60 an e pli, paske kounye a prezantman, m gen 66 an, m pral gen 67 an. Alò, gen yon seri de bagay m di Seyè, byen de latè m gen yo deja. Kounye a kisa m bezwen? M bezwen konnen w. M bezwen devlope yon amitye avè w. Epi m bezwen konnen kiyès ou ye pou w ban m pwisans ke w gen lakay ou a. Alò, m ap chèche. M antre legliz lan, ni franmason, ni oungan, ni sanprèl konnen pwisans lan se nan levanjil de Jezikri l ye. Poukisa pwisans lan nan levanjil de Jezikri? Paske mwen, tout moun te konsidere m kòm yon gran fanm dan la maji. M te gen yon kat VIP. Ebyen mwen menm kat VIP pa m nan, Sentespri pran l, li ban m yon kay VIP selès. Kounye a, mwen se yon sasèdòs wayal, yon nasyon sent, yon pèp. Bon, Jezi rele m byenneme sè. Ebyen mwen menm jodi a, mwen di franmason k ap koute m kèlkelanswa kote w ap koute m, E nan semèn nan, m ap di w ke franmason, y ap manje w, w ap chèche lalimyè, mwen menm m t ap chèche l, yo fè m konnen se la k te lalimyè, lalimyè pa la. Nou pa ka gen lalimyè, n ap bwè nan tèt mò, n ap pran, n ap tiye moun, n ap fè yon seri de bagay. Pa gen lalimyè nan franmason. Alò, si nou bezwen pa tonbe nan labim, kat VIP ke nou genyen k ap mennen nou dirèkteman nan lanfè a, eseye pou nou wè. Se pa fasil. M konnen lè w fin rive nan yon grad, ou yo onore w nan grad la, ou se vilnerab, ou se premye siveyan, ou se dezyèm siveyan, ou kòmsi ou enpòtan. Ebyen, w ap desann a tout grad ou a nan lanfè. Si w pa repanti jodi a, w ap desann a tout grad ou a nan lanfè. Paske lanfè li reyèl, lesyèl li reyèl, e Kris ap tounen.